Bonjou oubyen bonswa tout moun. Donk, jan n konnen l deja pou moun ki konnen l, non pa m se Wisner. E videyo sa a l ap vrèman brèf, men ki pral pale de yon sijè vrèman enpòtan. Gen yon imaj ke mwen m ap swiv depi kèk mwa yo, oubyen m te ka di nan dènye ane yo, ke m renmen anpil tou, pou m sensè avèk nou. Men, antanke jiris, m panse li enpòtan pou m fè yon videyo omwen pou m alète nou avèk sa. Trè souvan, w ap wè de jèn k ap pwomote kesyon imobilye, apatman, kote ke moun ka achte avèk bon pri, ki pa move. Anpil moun achte, donk ka felisite paske se yon rèv ki reyalize. Men mwen menm, sa m gen kòm alèt pou nou tou, nou sipoze fè prekosyon epi pran mezi ki nesesè avan ke nou achte kay yo, oubyen m te ka di apatman yo. Kontra sa yo toujou gen yon seri de etap ladan yo, oubyen m te ka di faz, oubyen de kondisyon ladan yo, le pli souvan ki pa twò fasil pou entèprete. An pòtigè, nou rele sa cláusula. Donk, mwen menm m panse, si n ap fè yon negosyasyon nan nivo sa yo, avan menm ke nou fèmen kontra yo, pran de pwofesyonèl pou entèprete kontra yo pou nou, pou nou wè èske pa genyen de men kache, paske pi devan, kontra sivil pa kontra kòmsi ki defèt jan moun panse a. E ou te mèt, ou mèt pran leta, ou mèt pran sa w fè, donk depi ke ou te siyen yon kontra, pwobabilite pou yo kòmsi anile kontra sa a, li ba anpil. Paske otonomi prive a, yo respekte sa anpil Brezil. Ok, sa pa vle di ke li enposib non, dak si kontra a gon bagay ki vrèman biza ladan l. Ok, men ann pran egzanp, ou pa ka kòmsi pran al lajistis a yon kontra pou di ke ou pa t wè pri a. Pou di ke yo pa t di w ke si w pa ka peye l, w ap pèdi kòb ou te bay la. E w ap pèdi byen ou te achte a. Donk ou pa ka deklare sa yo lajistis. Donk yo p ap okipe w avè l. Donk ou pral pran avoka, w ap depanse plis kòb met sou kòb ou te depanse deja. Epi anyen p ap mache. Mwen menm se konsèy pa m pou nou. Donk, avan ke nou antre nan lojik sa yo, dèfwa pran yon pwofesyonèl pou entèprete kontra yo pou nou, pou evite ke nou fè de erè, ke nou kapab peye sa grav pi devan. Pa bliye, lè w achte yon apatman, donk, sitou lè se finansye ou finansye l, li pa sou non w, li pa pou ou. Ok? Donk, ou nan apatman an sou yon kondisyon, yon kontra. Donk, apatman sa a pou lè ou fin peye l e yo transfere pwopriyete an pou ou. Si w gen kòb pou achte l cash, e ou tou achte, ou transfere, ok. Men si se achte ou achte pou w ap, kòmsi pou sou baz finansman, li pou bank lan, li pa pou ou. Donk, m panse se yon videyo ki vrèman enpòtan. Donk, e m panse tou nou pral pataje l pou kominote ayisyèn nan nan Brezil jwenn. Sa vrèman, vrèman enpòtan. Donk, se pa di m di nou pa achte, okontrè m kontan lè nou achte, men gen de pridans pou nou fè pou pi devan, pou sa pa vin tounen yon kriz pou nou. E lòt bagay ankò. Anpil moun, dèfwa lè yo pase, paske imobilye yo menm, yo korektè yo toujou kòmsi yo mete, pa egzanp, antre 500 reais e sot nan fèm. Donk, dèfwa ou konn wè slogan sa yo. E anpil, anpil, anpil moun panse kòmsi li senp. Donk, depi ou ka bay yon antre 500 reais, ou kapab peye. Men pa bliye, nou pa pale de yon negosyasyon 20 000 real, 10 000 real. Donk, se son de imèb ki kapab koute w de 200 a 250 000 e 300 000 reais menm. Donk, analiz pou nou fè le pli souvan, gade èske nou kapab honra, èske nou kapab peye sa yo a lon tèm. Ok? Donk, sa vle di si w ap achte yon kay pou peye nan 30 an, fòk ou make sure ke nan 30 an, w ap toujou ap travay, e travay ou yo gen yon asirans ladan l, e èske w ap ka peye l? Paske depi w pa ka peye l, y ap pran l. Sa pa gen deba sou sa. Paske l pa pou bank lan. Li pa, padon, li pa pou moun ki vann ou an. Donk li pou bank ki finansye l pou ou a. Ok? Donk ou pa ka vann li, sa se youn. Ok? Depi ou pa peye l, bank la ap pran l. Donk se sa k fè kòmsi dèfwa fò nou pran san nou. Donk sa vle di yo gen dwa di w, a, antre 500 reais, men yo egzije w ke fò w gen yon relve, yon rantre mansyèl ki ekivalan avèk 7000 reais. E tandiske nan ti travay ou ye a, w ap fè 1800 reais. Donk li mande yon pakèt, kòman m te ka di sa, analiz pou nou evite tonbe lage tèt nou nan cho san n pa konnen. Mwen menm, se konsèy sa m gen pou nou. E l ap difisil pou nou wè jan de videyo sa yo sou mache a, paske li pa fasil tou. Donk, mwen menm antanke jiris, mwen wè tou vid lan, m di bon m fè videyo an pou nou, pou alète nou. Donk, m swete nou pridan. E ti mesye tou ki ap fè pwomosyon yo, sa m te ka rele korektè yo. Donk, fòk nou oryante moun yo pou evite ke moun yo tonbe nan yon seri de sitiyasyon pi devan, kote ke se nou menm yo pral bay pot chay la. Paske pa bliye Ayisyen an, li p ap chèche blan an non, l ap chèche nou. Donk, sa vle di, te mèt genyen 50 blan nan yon bagay, gen yon Ayisyen, l ap di w se ou menm ki lage l nan sa, paske ou pa t esplike l dis, ou pa t esplike l dat. M ta swete ke videyo sa a rive lwen pou ke nou pa lage tèt nou nan yon seri de sitiyasyon ke pi devan ke nou pa ka sòti. E jan m di nou, lè w finanse yon kay, lè w finanse yon apatman, li pa pou ou. Ok, ou just rete ladan l. Toutotan w poko fin peye l, li pou bank lan, li pou bank ki finanse l la. E depi w pa ka peye l, bank lan ap pran l. Yo ap mete w deyò, bank lan ap pran l nòmalman. E wè, pou m plis absoli, nan, li te mèt 180 parcela, ou peye 100, 80 ou pa peye a gentan twòp pou w pèdi l klè. E ou ka pèdi l menm, paske kontra yo toujou gon seri de, sa m te ka rele kontra, multa ladan l. Donk, kòman yo di multa an kreyòl? Multa, multa, kontravansyon? M pa konnen. E ou gon seri de taks w ap peye pou si ou pa ka, kòmsi si se ou ki, kòman m te ka di sa? Ki enpeche kontra a mache. Donk sa vle di ou ka fin pèdi sa w te peye deja a, ou pèdi kay la e ou gen pou w peye met sou li. Donk anpil pridans, dwa pa nan jwèt a moun. Pase bank lan li menm li gen yon estrikti ki prè pou sa. Li gen avoka, li gen tout yon sistèm ki prè deja pou bay. Donk avan nou fè bagay yo, chita a fanmi nou, planifye avèk fanmi ki patnè nou nan sans ke moun k ap patisipe nan negosyasyon yo, esplike yo se yon pwojè a lon tèm, ke men kote sa ka rive e ki dwe kanpe avè w pou jiskaske sa fini. Apre sa, kapab gen rèl. Dakò? Donk, mèsi. N a eskize m pou videyo a m fè long, m pa abitye fè videyo long konsa.